Ay, Show Way Click. Aswè a la nou nan Show Way Click. Yon show ki fèt pou kapab reviv ansyen tan nan blag ansanm avèk devinèt. Aswè a la, m kapab di nou ansanm avèk yon bèl demwazèl kote ke nou pral eseye chanje pou nou wè èske l ka reviv ansyen tan ansanm avèk nou. Avan tou, non pa m se Clovenson Jean Baptiste, m nan yon ekip ki fè foto, ki fè videyo, ki fè graphic design. Donk, si toutfwa w ta renmen benefisye yonn nan bagay sa yo, ou mèt tcheke ekip la. E, bonswa. Bonswa. Sa va? Sa va. E kòman w ap bouje ansanm avèk fèt Pak la? Anpil pwason wi, pa vre? Pa vrèman, paske ou konnen eta peyi a, nou pa ka vrèman fete. Men kanmenm ou manje ti pwason. Ya, ya. Alèz. Non pa w se? Nadine. Nadine. E aswè a la nou nan espas, nou nan show Eklik kote ke nou ap eseye reviv ansyen tan, blag ansanm avèk devinèt. M panse ke nan tan pa w, ou te konn viv blag avèk devinèt, pa vre? Ya. Ya, sa vle di ou konn kèk? Pa vrèman, men kanmenm. N ap eseye. Ya, n ap eseye. Donk, règleman show a se 3 devinèt. M ap ba w, w ap ban m. Men si w gen yon blag, nou tou kanpe la yon fwa. Ou pa gen blag. Donk, w ap ban m devinèt. Èske m gen? M pa konn bagay sa. Ou pa konn bagay sa. Men si m ba w tou, w ap konnen. Dakò, m eseye reponn. N ap prale, n ap prale timidman, n ap prale dousman. Si m di w dlo kanpe. Kokoye. Ah, kokoye dlo kanpe. Èske kokoye dlo kanpe? Non, m pa kwè. Ou bwè pwa? Mwen bwè pwa. Ou bwè pwa. Kann. Ok. Si m di w dlo kouche. Melon. Bon bagay. Bon bagay, bon bagay. Si m di w tou won san fon. Bag. Ok, si m di w pase la, n a jwenn lòt bò. Se tiwon. Ah, ou twò bon. Ou twò bon. Ou twò bon, ou twò bon. Donk, se konsa, se konsa ke nou menm nou fè show a, se eseye reviv ansyen tan, blag ansanm avèk devinèt ke granmoun yo, nou menm tou, nou te konn viv nan ansyen tan. E m ap di w mèsi, men avan ke nou kite w ale, m pa konnen ki konsèy oubyen ki sijesyon ke w ap kite pou moun ki pral gade show a, paske ou konnen, afòs ke n ap fè yon bagay pozitif, se pa anpil moun ki pral gade oubyen ki pral apresye sa ke n ap fè a. Men m panse ansanm avèk mesaj yon bèl moun tankou w, m panse ke yo ka tande. M pa konnen kisa ke w ap di. Mwen swete pou yo ede nou avanse antanke jèn, paske nou menm ki pou ede jèn yo avanse. Donk, si yo pa fè l, donk, pa gen moun k ap fè l pou nou, tout sa. M swete yo pataje videyo nou, like videyo nou, tout sa, eme. Ok, donk n ap di w mèsi, e nan sousi pou ke nou menm nou kapab remèsye w, w ap benefisye yonn a de pòz foto. M panse ke jan w trè bèl la, ton sur ton, foto ap trè bagay. So, mèsi paske w te patisipe nan show a.